Byenveni a tout zanmi nou yo sou chanèl Bon Jan Nouvèl Repiblik Dominikèn. Nou la pou nou ba ou tout nouvèl ki konfime, ki verite atravè chanèl sa. Si w ta renmen toujou rete enfòme sou sa k ap pase, sèlman pa bliye abòne ak chanèl sa, aktive ti klòch la epi pataje l avèk lòt zanmi w pou yo ka wè tout enfòmasyon ki w ap gade yo tou atravè chanèl Bon Jan Nouvèl Repiblik Dominikèn. Bon, enfòmasyon nou pote pou nou jodi a se yon koze lanmò ankò. Men fwa sa nou pa bezwen fè kè nou sote paske se pa yon dominiken ki tiye yon ayisyen. Men se yon ayisyen ki tiye yon pwòp frè parèy li. Sa vle di yon ayisyen tiye yon lòt ayisyen. Poukisa? Pou blag. Talè m pral fè nou tande deklarasyon ayisyen an kote yo mare l, y ap poze l kesyon kòman e poukisa li tiye lòt ayisyen an. M pral fè w tande deklarasyon an. Men ayisyen sa ap viv nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di li t ap pale an espanyòl. Ou menm ki pa konprann espanyòl, m ap fè yon ti rezime de sa l te di a pou ou aprè videyo l la fin pase. M p ap pase videyo l la konplè paske li long anpil. M ap ba nou yon ti bout de sa fè l te tiye moun nan li te tiye a. Men anvan nou pase videyo a, Ayisyen yo, an nou fè yon ti reflechi. Si e konsa n ap viv, n ap fè Dominiken yo pa gen respè pou nou ditou. Nou konn kijan sa fè lèd, Ayisyen an touye yon pwòp Ayisyen parèy li. Pou blag. Kounyè la, anba videyo sa kote moun ki te lage an espanyòl yo, misye fè yo pran tout Ayisyen menm jan. Yo pran tout Ayisyen pou menm moun. Yo di konsa, si Ayisyen pa respekte tèt yo, antre yo menm poukisa se Sendomeng y ap vin chache respè. Lè m gade videyo sa, sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Poutèt 2 Ayisyen nan kont, yo pa wè kisa pou yo fè, se tiye yo. Men, m pral pase videyo a pou ou, an nou koute kisa Ayisyen ap di. M ap tann li fè yon ti bout pale, m ap fè yon ti rezime pou nou de sa l ap di a. Mwen swete ou koute l e pataje videyo sa avèk lòt moun. Soy Michael Batista. ¿Qué fue lo que pasó anoche? Yo que yo estaba allá en mi casa sentado y viene un tipo armado. Mwen te lakay mwen, mwen chita, gen yon nèg ki vini avèk zam nan men l. Con la pistola y un cuchillo. Pero el día siguiente que estaba peleando con una cuñada mía. Y ella me manda a buscar. Cuando llegué allá, yo no estaba encontrando a él. Él fue allá a mi casa allá con una pistola y con un cuchillo. Men yon jou anvan, li t ap goumen avèk bèlsè m nan. M ale lakay li, men mwen pa gentan jwenn li, nan demen li vin lakay mwen avèk yon zam. Que le dije a él, mira mi hermano, deja de buscar ese problema, porque el problema no da ningún resultado bueno. Porque yo no estoy metiendo contigo, que yo no encontré ninguna razón para estar metiendo conmigo. Dice él, no, que tú, lo que tú eres fresco, tú tienes una frescura, yo tengo que controlarte. Le dije, ay, bueno, mi hermano, ya sigue hablando, y yo cojo una bicicleta y yo salí. Mwen di misye konsa, fè yon ti poze w, sa pa anyen pou nou pou vin chache pwoblèm, an nou rete pou nou antann nou, an nou fè yon ti poze. Men misye di m konsa, non ou frekan twòp, sa w te fè lakay mwen, epi tou mwen menm, mwen just rete trankil, mwen pran bekàn mwen, mwen soti. Después que yo regreso, que está ahí, que está ahí, y sigue hablando. Dice que venga acá, no tiene que hablar. No le dije, ¿qué es lo que yo tengo que hablar contigo? Porque si yo no tengo nada que ver contigo, no estoy buscando problema contigo, y el problema no es ningún resultado bueno, que tú estás causando ese chin de problema, eso puede llegar muy lejos, porque Pandan misye ap pale anpil, mwen di misye konsa, fè yon ti poze w, mwen pa vle nan pwoblèm avè w. Men misye pa t janm rete silans, li te toujou ap di m yon bann vye pawòl, epi tou mwen di misye konsa, si w pa poze w, sa ka rive pi lwen. Bon, mwen panse nou ka eseye konprann sa Ayisyen ap di a. Videyo a tèlman long, mwen pa bezwen tradui tout pou nou. Men pou moun ki pale espanyòl yo, m ap mete fen an pou nou lè videyo sa fini. E sa k fè mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne, pataje videyo a. Bon, pandan Ayisyen t ap pale konsa, li te di konsa, li pa t jwenn mwayen pou l te defann li, misye te vin lakay li ak yon zam, li te defann li, nan bat misye, li arive tiye l. E sa fè m koupe videyo a, m ap mete l pou nou nan fen an pou moun ki pale espanyòl yo. Sa vle di m te vle nou fè wè Ayisyen k ap pale a. Men yo pa montre w videyo kote lòt Ayisyen an mouri a, tèlman li kriyèl. Yo pa montre w foto a. Sa se lè l te mawon, Dominiken te arive kenbe l, yo mare l, yo fè l pale. Men Ayisyen, fòk nou pran konsyans. Fòk nou pran konsyans pou nou wè, e sa ap fè Dominiken pale Ayisyen mal anpil, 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 anpil. Si nou pa pran konsyans, sa kontinye nou pa trete nou tankou moun. Menm si tout Ayisyen pa menm, men sa ki bon yo nou sipoze demontre ke nou bon. Nou sipoze fè yon bagay pou nou leve valè tout Ayisyen. Menm jan avèk Ayisyen sa yo. Yo fè yon bagay ki mal, yo desann valè tout Ayisyen nèt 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 nan Sendomeng. Kòmantè nou jwenn anba videyo sa, oubyen moun ki te lage l la jwenn, Dominiken yo di konsa, Ayisyen yo pa gen respè youn pou lòt antre yo menm, poukisa se Sendomeng yo bezwen Dominiken yo ba yo respè. Nan yon pati yo gen rezon m pa kont yo. Nou pa fè valè tèt nou vre. Mwen m se Ayisyen tou. Bagay sa choke li choke Dominiken yo anpil. Youn nan nou sipoze leve kanpe pou nou leve tèt tout Ayisyen. Bon, sa se bout enfòmasyon mwen te pote pou nou jodi a. Si w ta renmen toujou rete branche, toujou bezwen konnen tout enfòmasyon k ap pase nan Repiblik Dominikèn, sèlman li byen fasil, abòne sou chanèl la, aktive ti klòch la pou lè nou lage yon lòt videyo pou ka se premye moun ki wè l la. Mwen kontan lè m ansanm avèk nou m ap pataje ide konsa, sa fè m plezi anpil paske nou se Ayisyen, nou tout se Ayisyen, nou se frè, nou se sè. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon pwochen videyo. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w ou panse ki ka bezwen enfòmasyon. Mwen konnen mwen gen anpil videyo ke m dwe nou, men m pwomèt nou ke m ap fè anpil rechèch pou nou toujou. M toujou wè tout kòmantè yo, men repons yo ap vini touswit paske gen twòp kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye. ¿Tú tenías mucho tiempo viviendo ahí en el barrio Altagracia? Tiene como 4 meses. ¿Tú? Sí. Pero la suegra mía vive allá porque ella es la mamá de mi esposa. Y toda esta gente vive allá. Ella. ¿Tú trabajas aquí? ¿A qué tú te dedicas? Que yo trabajo construcción, yo trabajo con un ingeniero que se llama Nelson Manuel. Y de principio, antes de eso, que yo trabajo con lo que es la vicesíndico Richard Vargas y trabajé también con abogado Luis Victoria. Ok, muchas gracias, moreno.